Avèk yon moun lè w anvi bò kote l li menm li pa, e pa sa l ta vle li menm. M te ka di konsa ke zanmi l pi enpòtan ke ou. Imedyatman l nan baz li, li pa bezwen konn anyen de ou. Sa m ap andire an vrèman di, m pa konn kisa m fè ankò. Franchman, m pa konn kisa m fè ankò. Silteple, ban m yon konsèy. Mwen resevwa yon voice dènyèman kote ke yon demwazèl ap eksplike m kòman l ap soufri nan yon relasyon e tout sa l ap andire anndan relasyon sa. Sa vrèman touche m. M pral fè nou tande voice lan talè. Demwazèl la mande m kisa l dwe fè e kòman l dwe abòde reyalite sa. Donk li pa fasil ditou. Paske l santi l pa kapab ankò e malgre sa, li pa ka ale. Wè, se la l difisil la. Malgre tout soufrans sa yo, malgre tout tribilasyon sa yo ke demwazèl la ap travèse nan relasyon an, men l pa ka ale non souple. Humm, lanmou? Podyab, se avèk anpil dlo nan zye, anpil tristès ke demwazèl sa li menm li t ap eksplike m sitiyasyon li. E m sèten, m sèten, demwazèl sa pa sèl grenn moun ki nan sitiyasyon sa. Se pa sèl grenn moun k ap travèse moman difisil sa a nan lanmou. Antouka, ann al tande ansanm voice lan. Bonsoir Gilou. Silteple yon ti konsèy ke m tap mandew, paske m twouve m nan yon relasyon ki vrèman toksik, m pa konn kisa pou m fè ankò. Avèk yon moun ki pa konn enpòtans ou, ki pa baw valè, men kou se zanmi l, li twouve ke zanmi l lan pi enpòtan ke ou. Franchman se yon bagay ki vrèman grav. So m pa ka sipòte ankò. Avèk yon moun lè w anvi bò kote l li menm li pa, e pa sa l ta vle li menm, m te ka di konsa ke zanmi l pi enpòtan ke ou, imedyatman l nan baz li, li pa bezwen konn anyen de ou. Sa se yon bagay ki vrèman, vrèman difisil pou mwen. Sa m ap andire an vrèman di, m pa konn kisa m fè ankò. Franchman, m pa konn kisa m fè ankò. Silteple, ban m yon konsèy. Jan n sot tande la, istwa demwazèl la vrèman tris. E m konprann sa l ap andire a. M konnen gen moun ki pral di, o, se li k vle, si se yo menm, yo t ap bay vag deja, nanani nanana. Men sa ke n pa konprann se ke lanmou se yon bagay ke nou pa ka vrèman metrize. Dèfwa kote pou n ta kriye, se ri nou ri. Kote pou n ta ri, se kriye nou kriye. Gen yon adaj ki di, c'est facile de donner un conseil à quelqu'un quand on n'est pas concerné. Wi, li fasil pou bay enpresyon w, pou bay opinyon w. Li fasil pou wè sa ou ta fè. Li fasil tou pou bay konsèy ou. Malgre pafwa, konsèy ou a konn fè plis mal ke byen. Men, la grande question c'est que si ou te nan plas moun sa a, èske ou t ap aplike yo vre? Donk ann eseye pi saj. Lè yon moun nan yon sitiyasyon, moun nan nan yon pwoblèm, avan ke ou ba l konsèy, avan ke ou di l sa pou l fè, eseye mete w nan plas li dabò, mete w nan po moun nan. Eseye santi sa l ap andire a psikolojikman. Donk apati de la, m panse ke w ap ka bay moun sa yon meyè konsèy. Jisteman, pou ede l sòti nan sa l ye a. Brèf, jan m sot di talè a, istwa demwazèl la tris anpil. E m konprann sa l ap andire. Men, grenn bagay ke m ap di demwazèl la, se ke yon grenn moun pa renmen. Yon grenn moun pa fè lanmou. E lanmou mache a sansiblite. Poukisa m renmen w, an menm tan m ap fè w soufri? Sa pa gen sans. Poukisa m renmen w epi m ap fè w kriye? Bon m renmen w epi m pa renmen byennèt ou? Ankò yon fwa, ki sans sa genyen? Ok! Demwazèl, tande m. Si tout tantativ ou fè, tout sa w eseye, nèg la toujou gen menm konpòtman, se ke ou pa priyorite l. Se zanmi l ki enpòtan pou li. Daprè tout sa ou sot di m nan voice lan, m pa wè kot lanmou an ye la non mwen menm. Dayè, ou tou di l, li pa konn valè w. Nan ka sa, m pa ka di w kite moun sa, paske l pa t janm avè w. E si tout fwa l t avè w tou, konnen l te kite w lontan sa. Alò, ban m tou pote yon presizyon. Jeneralman, m pa di moun kite moun. Non, sa pa djòb mwen. Donk, depandamman de jan m pale avè w, ou menm w a tire konklizyon an. Osi senpl ke sa. Brèf, demwazèl, petèt se pa t sa ou te anvi tande. Men se laverite, nou pa ka kache l. Ban m ban nou yon ti sekrè. Alò, m pa vle mesye yo fache non. M ap ba nou yon ti sekrè tou piti. Sof ke, m konnen gen anpil gason ki gen dwa ap gade videyo a, men pa fache mesye. Nou konsa vre. Ou wè gason? Gason pa fasil di fi l pa renmen l. Non. Li pa fasil ditou. Paske, mwen menm se gason, ou wè m pa kyè pou m di sa. Nou menm mantalite pa nou, nou pa fasil di yon fanm nou pa renmen l. Menm ke nou pa renmen fanm nan, men kanmenm, n ap fè yon jan kanmenm pou se fi an, li menm avèk pwòp konsantman l, pou l vin santi ke se li menm ki kite nou. Pandansetan nou te kite l depi davans. Wè, antanke gason, m panse ke ou ka konprann sa m ap di a. Paske gason an, kisa l ap fè li menm? L ap kite yon ti espas kanmenm pou l antre. Ok? Si tout fwa ke bagay lan ta, paske ou pa janm konnen. Ok? Donk l ap kite yon ti pòt kanmenm pou ke li antre. Si tout fwa ke kote l ale a, bagay yo pa mache pou li. Oubyen tou, li gen dwa anvi pran vye kraze ankò. Ok, donk, le fèt ke li pa di w li pa renmen w, le fèt ke l ap aji yon fason ou menm pou vin deside bay vag, donk, ti pòt sa li menm l ap toujou rete la. A nenpòt kèl moman, li gen dwa deside vin di w, ok, li pa nwi, li pa kè, li renmen w, bagay sa yo, li vin chante kantamwa ba w, yon fason pou l repran madanm li bak, oubyen tou yon fason pou l defann vye kraze l la. Lè gason an santi l pa renmen w, w ap wè sa nan atitid li, nan konpòtman l, jan li ansanm avèk ou. Donk, si w entelijant, w ap remake sa. Kidonk, gason se yon èt ki trè misterye, jan m sot di talè a. Kot yon fi ka kanpe nan figi w, li di l pa renmen w, li di l kite w, li pa bezwen w ankò, etsetera. Pou gason an, pou gason an, li difisil anpil. E pou mwen menm, yon vre gason p ap rantre nan lojik sa. Pou ap di fi jan de bagay sa yo. Non. Antouka, lanmou bèl. Men, malerezman, gen moun ki pa janm ka kwè sa. Paske se li k toujou prè pou bay li, men li pa janm ka resevwa. Donk, se te yon plezi. N a rewè pou yon lòt videyo.